Salut, hello to all my beautiful people. M pa moun Boston, men mwen vin vizite Boston, m vin bwè fredi, ok? Nou kapab tande kòman m sonnen, nen m bouche, men nou vin goute fredi. Mennen nou vin vizite Boston ansanm avè m. N ap enjoy Boston. Sa a se kòmsi nou nan kè Boston an, ki se tankou downtown Boston. Nou nan downtown nan. Ok, pou moun ki konn al New York, Manhattan, li bay aspè, menm aspè ansanm avèk Manhattan. E poutan se Boston ke l ye. Woo! Woohoo! Yeah! Se sa k fè m di w downtown, lò downtown, tout sòt de bri. Trafik, blokis, ok? Ou tande tout bagay sa yo. Piske se Nwèl, m te vle, e m te vle e anvi pataje ti moman sa a, paske m konnen gen anpil nan nou, malerezman, gen de moman ke nou pa ka viv akoz de sitiyasyon yo, petèt ke nou kapab te pèdi yon manm fanmi, oubyen sitiyasyon peyi nou, tou sa. Men pa pou otan pou nou rete viv dans le chagrin. Se sa k fè m pote ti moman sa a, m vle pataje li, pou nou kapab wè li, e pou nou santi menm moman fèt la ansanm avèk nou. Paske jan nou toujou di l lan, nou la non sèlman pou bouste konfidans, ede ou egalman bouste, konprann ti tchotcho a, e egalman pote lajwa, poukisa pa? E egalman, rete konfye nan Bondye. Nou konnen kòman l enpòtan. Ya, sa se kè Boston an. Kounye a la mwen la kèk tan, men kounye a la mwen prale lakay mwen. Men m di avan ke m ale, ban mwen kapab fè ti videyo sa a. M pap fè l twò long. L ap trè kout. Ok? Paske m te jis vle pataje moman sa a ansanm avèk nou. Nou viv ti moman sa yo. Wi, paske timoun li fè frèt. Lè m di nou fè frèt la, li fè frèt tout bon. E m pa yon moun ki zanmi fredi. Right? E ban m montre nou yon etwal ki dèyè m nan. M pa konn si nou ka wè etwal la. Trè bèl. E pa dèyè m lòt bò an la, sou kote an, sa se ab yo dekore. Ok. Yo dekore nan Nwèl. M vle nou viv ti moman sa yo. Ok. Pa anwo la, sa se tout aktivite moun k ap monte desann. Ok. Mwen nan timoun dèfwa lè gen moun k ap monte desann, mwen mete mask paske nou konnen kowona toujou deyò. Mwen ka pwoteje tèt mwen tou. Men pou otan n ap toujou viv ti moman yo. Ok, nou pap kite chagren touye nou, nou pap kite pwoblèm pote nou ale. Gon pwovèb ayisyen ki toujou di toutotan ou poko, tèt ou poko koupe, espere met chapo. Sa vle di n ap toujou rete, n ap espere, n ap travay di. Ok? Alright guys, ciao ciao. Nou pap rete twòp. Fòk nou ale paske m ap mache la pou m al pran machin mwen. E jan m di nou la, mwen la pandan kèk tan. Paske tèlman gen anbouteyaj. Depi m wè tout anbouteyaj sa yo. Sètadi, e li pa tèlman pridan. Epi sitou konnen gen yon pakèt moun. M oblije de tanzantan m ap mete mask lan. Paske gen anpil anbouteyaj, fò m pwoteje tèt mwen, jan m di nou an. Wi. Ebyen m pral kite nou paske m pral pran machin mwen la. pou m kondwi pou m ale. M te la kèk tan. E m te jis vle nou viv ti moman sa yo. Ok guys, n ap rete konekte. M ap toujou vin avèk yon ti videyo. Ou konnen fòk nou gen lajwa. Paske jwa li enpòtan, ok? Fòk nou souri, fòk nou kontan. Ok, se yon reyèl plezi. Ciao, ciao. Enjoy. Bye.